Bidji. Yo. Apa nou pa janm wè Jonas nan baz menm? Baz, jan w pa wè l la e konsa m pa wè l tou wi. M menm rele misye nan telefòn m pa jwenn li non. Sa k pou di w? Ou konn si l bay Biden? Misye pap fè sa, li tap di nou sa. Kiyès? Avèk Biden Nicaragua sa a. Nèg la gen dwa ap manje avè w la kounya epi malèt li ranje lakay wi. Non, nou twò a twò soude pou Jonas ta eseye fè yon bagay konsa. Koze w ap tire la. Menm pou blag. Menm pou blag. Nou twò a twò soude menn. Kou fanmi nou ye wi menn. Afè ti nèg se mistè baz. Afè ti nèg se mistè m di w. Si Jonas te menm gen ide Biden, li kwè l t ap ankouraje nou tou pou yo fil pou nou tou. Oh! Kolòn, kolòn! Ah! Ou pa kwè non. Alèz! Nou pa eklere non. M kontan sa e non gen chanjman. Pa gen kleren. Pandan misye ap di bagay li an, ban m voye ba w li ale avèk yon gòje tande papa. Sa vle di mesye, nou p ap janm kite bwè kleren? Men gout avè nou. Non, enpe de respè. Wè la? Non, non, tande. Non, wè la, w ap fistre m. Kounya m pa bwè kleren ankò, mesye. Wè la, w ap fistre m wi. Kilè w gentan chanje la? Nou ka gad chemiz byen gade, nou pa menm ansanm avè nou. Ti bagay dekòlte yo. Talè, m pa sou sa vre non. Misye ap ban m sòs la wi. Oh! Sa k pase? Ou konvèti? Tande. Bon, bon bagay. Kounya la, m jwenn yon djòb. E se yon bèl djòb. Kòm konseye sekirite piblik. Hein? Konseye sekirite mèdam yo misye t ap di. Yo bezwen twonpe moun e konsa. Wè la, sekirite m nan de bla men w. Ou pa janm chanje non mesye. Kounya la, pa di m rantre nan mouvman politik lan. Nou pa ta renmen, an ta renmen toujou ap bwè nan bwè kleren chak jou. Oh. Mwen m pa ka bwè kleren ankò mwen. Mwen la m chanje. Se li k nouri nou. Konsèy m vin dèyè nan men nou la. Ou konn konsèy li ye? M ta renmen jwenn yon konsèy nan men nou pou m wè kijan m ka fè dyaspora yo ede m kontribye pou m jwenn lapè an Ayiti. Men tenten. Bentchou tande bagay yo wi, misye bezwen dyaspora kontribye pou n met lapè an Ayiti, pa vre? Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Se sou plan m ap travay, Ayiti fò m ka jwenn sa m bezwen an. M pa konprann. Kaka k pral voye. Se pa sou m li ye, pale non monchè. Gon bagay pi senp misye ka fè. Yon bagay ki pi senp ou ka fè wi papa. Sa l ye. Kòm ou bezwen dyaspora yo kontribye pou mete lapè nan peyi an, w ap just fè yo fil pou nou tout nèt epi sa fini. Pawòl tafya. Pawòl tafya. Li pa tafya monchè. Sa gentan konn sa depi m vin la se kaka k ap pale. Li pa tafya. Koute byen. Wè si yo fil pou tout moun nan peyi a nèt, tout moun ap annik al Biden epi peyi a rete blanch.